Ayisyen, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se toujou zanmi nou Ange Eddy Exaleur ki antre lakay nou avèk yon lòt videyo tou nèf. Nou sonje ke te gen yon Ayisyen ki te kanpe nan figi prezidan Brezil la, li di li pa prezidan ankò. Ebyen, te gen yon gwoup Ayisyen ki te fè demach pou yo jwenn avèk misye pou poze l kèk kesyon pou yo konnen pou ki rezon ke misye te fè gwo deklarasyon sa. Avan menm mwen fè n al tande deklarasyon misye, m ap pran yon ti poz pou montre nou kòman nou kapab abòne avèk chanèl X Valeur a, paske nou se bòs X Valeur. Ok, nou retounen aprè poz la, san pèdi tan, n ap fè w tande kòman misye t ap reponn avèk kesyon ke zanmi sa yo te chache l pou yo te poze l sou dosye sa. Nasyon k ap koute n tou, e brezilyen, nan peyi a antye, tout nasyon k ap asiste n. Bon, m gen 3 zan Brezil, m gen 3 zan 3 mwa, m soti nan yon vil ki rele Sen Michèl, Ayiti. M vini, m t ap travay, apre travay la vin voye m ale. Konsa ke Bondye revele m, ke Bondye revele m, li di sa, Mackenson, você vai presidente do Brasil. A tout sa mwen m te refize prezidan, paske m pa t janm gen yon lide politik nan tèt mwen. M pa t janm gen yon lide pou m te kapab fè kanpay, paske m te mete nan tèt mwen, bon, m vin isi, m poko natiralize. M pa t gen okenn ide menm pou m ta antre nan politik. Se konsa ke m vin jwenn yon gwo fanmi kote m t ap travay la ki vin adopte m, se fanmi Potiguar ki vin adopte m, ki fè papye pou mwen, ki di ke m natiralize kòm brezilyen. E konsa ke Bondye vin konekte yon sistèm aplikatif nan tèt mwen ki kapab transmèt mesaj nan tout peyi, non sèlman Brezil, nan tout peyi nan mond, ki ka pase tout bagay nan tèt mwen, ki di ke nou chwazi w kòm prezidan do Brasil. E konsa ke Bolsonaro te resevwa mesaj ki t ap moute nan aplikatif selilè ki sot pase nan tèt mwen, ki di se mesye sa ke nou chwazi ki pou dirije peyi a. Eleksyon te fèt sou telefòn, tout moun te dakò 100% te asepte m kòm prezidan an Brezil. Li menm menm, li te voye yon mesaj pou mwen ki di li pa gen pwoblèm ke li wè tout moun kanpe 100% avè m, ke se mwen ki prezidan an Brezil, ke se Bondye ki chwazi m. Li te ban mwen yon kont pou m te al lakay li, pou m te, li te kapab pase bandwòl la pou mwen. Men lè m rive lakay li, lè m rive lakay li, m voye mesaj ba li, li resevwa mesaj li. Li resevwa mesaj la, li fè m fè yon jounen chita lakay li. E konsa, lè l vini nan sware, se yon pakèt bon koze k ap pale, m oblije nève. Paske li konnen ke tout bagay ke espri degize ki pase nan mwen menm dekouvri tout manti, tout lajan ki ta fè fon nan kès leta e Brezil. E espri Bondye pale m tout e ke e m fè prèv avèk nasyon an ke tout lajan ke Bolsonaro ta vòlè avèk tout kon gwoup depite gouvènadò li. E m pa ka kache pale sa, ke tout moun dekouvri ke espri Bondye pale avè m ke non, pa gen yon viris ki rele kowonaviris. Manti. Se yon gouvènman Etazini ki fè yon konplo pou fè lajan, pou fè yon laboratwa ki fabrike medikaman pou kapab vann avèk nasyon an. Pa gen egzis, pa gen kowonaviris vrèman. A wi zanmi yo, se konsa sa te dewoule ansanm avèk zanmi an ki te ale jwenn misye pou poze l kesyon kò pou ki rezon ke li te oblije di prezidan Brezil la pa prezidan ankò a. Ebyen se konsa misye te reponn, mwen menm m ap kite espas kòmantè a pou nou, pou nou kapab bay ide pa nou, di n sa n panse de misye. Èske misye se yon nèg ki fou ou pa? Mwen menm mwen pa ka kouri di ke li fou paske tout moun gen foli pa yo, tout moun gen anvi pa yo, sa kapab rive ke se sa l reve nan tèt li, men m pa ka di li fou. Ebyen, kòm yo konn souvan di ke kretyen, Bondye toujou ap toujou releve yo kèk bagay, yo toujou gon rèv y ap fè, yon bagay Bondye toujou di yo nan dòmi. Bon, se sa k fè m pa vle kouri di misye fou, paske li se yon kretyen. Paske anpil kretyen toujou fè de rèv ki, pou mwen menm, m ap di w de rèv w ap imajine ki prèske enposib, de rèv ki enposib menm, yo di adye. tout bagay posib. Ebyen, kòm jenòm sa li menm rèv li se prezidan Brezil, e se li ki gentan deklare li prezidan Brezil, e li di se Bondye ki ba l pouvwa, m pa gen anyen pou m di de sa twòp, men nou menm, espas kòmantè a pou nou, pou nou pataje ide nou, pou n di kòman nou konsevwa bagay sa. Se te zanmi nou pa nou, Ange Eddy X Valeur.